M ap di yon gwo bonswa avèk chak grenn moun ki ap gade live sa. N ap remake ke m retounen live ankò, paske nou gen yon dosye ki ekstrèmeman konplike, paske se yon dosye nèg yo te politize l. E li pa t sipoze konplike konsa. Yon sitwayen yo repwoche ki fè yon zak, nou te sipoze ka pran sitwayen an, nou remèt li pezibleman bay lapolis epi pou lajistis te fè travay li. Jounen jodi a, sa ki rive? E n ap remake sitwayen an, men ni Obed Kiki Joseph. Gad figi l byen, pa gen moun ki ba l kou, pa gen moun ki fè Obed anyen. Sèlman, nou retrase Obed nan zòn nan la e ke nou pran Obed, pou moun ki gentan ap voye moute, nou pa pran Obed nan Dèlma 6. Nou retrase Obed egzakteman nan ri Sen Maten, kote ke Obed te vin kache, paske Obed gen fanmi l nan ri Sen Maten. Nou retrase. Koupe. Jwenn Obed la e ke responsab k ap dirije zòn nan e ke misye pran Obed epi jounen jodi an, ban mwen non, ban mwen non. Misye pran Obed e ke jounen jodi an n ap remèt Obed li. Men kisa k vin gen la kòm pwoblèm? Pandan ke nou pran Obed, pandan ke nou pran Obed, e nou konnen ke sa misye fè a, krim odye sa, krim sal sa, dayè gon ekip nèg ki tou pwofite de krim sa pou yo fè kapital politik yo. Jodi a peyi a pa ka fonksyone konsa. Mwen menm, si m te bay misye fè yon zak pou mwen, men li nan men m la, m t ap tou kenbe Obed. Jodi a si e mwen ki te ba l fè yon zak pou mwen, m t ap kenbe l, m pa kwè m ta pral remèt li bay lapolis, bay lajistis. Mwen, mwen an pè avèk konsyans mwen pou m pran misye, paske m gen yon pitit fi. Tout nèg ki nan G9 an fanmi a li ye gen pitit fi. E sa k fè gen nèg k ap di e ke nou pa t dwe fè videyo, nou pa t dwe fè foto misye lage sou Facebook. Nou bezwen remèt misye bay lapolis, men n ap asire nou ke lemond antye wè nou remèt li bay lapolis. Pou okenn moun pa tiye l, pou yo pa asasinen l epi pou yo di e nou menm ki touye l. Se poutèt sa ou wè nou pèsiste, nou ap fè videyo sa, n ap mande lemond antye fè videyo sa mache pou nou. Nou bezwen remèt Obed Kiki Joseph bay lapolis. Nou men nou pa pral depoze l bay lapolis konsa e ke pou yo ka touye l epi pou yo di se G9 an fanmi a li ki fè tiye l paske nou te e nou ki te voye l fè zak. M ap toujou repete l ankò. Nou menm nan G9 an fanmi a li manyen nou manyen tout. Nou met estrikti sa a kanpe an plas pou nou goumen anndan geto yo pou jamè pli jamè pou nèg pa vin fè move zak, zak odye, krim sal sa yo pou nèg pa fè yo anndan zòn nou. Nou menm nan G9 an fanmi a li, nou ap goumen pou peyi a stab e ke pou lòt moun ka vin envesti. Kòm gen on gwoup moun ki pa vle lòt moun sot lòt kote vin envesti, spesyalman dyaspora yo, yo kreye on klima de pè nan peyi a. Yo mete on klima ensekirite nan peyi an pou ki fè moun pè pou yo pa vin envesti. Ankò on fwa, ouvè je w zanmi m, pou lemond antye wè w, men misye Obed Kiki Joseph, nou bezwen remèt li bay lapolis. Men nou pap remèt li konsa. Kòmsi pou nou bay li a 2, epi pou yon nèg pran l pou l al touye, pou yo di e nou menm ki tiye l. Imajine w nou pran l nou remèt nou l a 2, epi nou touye l epi nou di konsa nou te bat li, nou te maltrete l, e lè l rive nan men nou, li mouri. Nou pa ba l yon kou, leve mayo men, men leve mayo l ou wè, ou mèt gade men li. Nou leve mayo l, men nou pa ba l yon kou. Men li wè, li pa gen mak kou sou li. Li pa gen okenn mak kou sou li. Men li, n ap remèt li konsa pou l al devan lajistis. Jodi a li lè li tan. E ke pou n sispann sal imaj moun. Nou bezwen kounye a pou m remèt li. Epi nou tiye l, lè nou di konsa Babekyou, Babekyou fin fè misye fè zak, epi Babekyou fè touye l. Nèg G9 yo te fè l fè zak, nèg G9 yo fè touye l. Si se nou ki te fè l fè zak, e pou l al devan lapolis, e pou l al devan dcpj, pou l temwanye. Èske gen youn nan nou ki te janm gen relasyon a misye? Mwen menm mwen konn misye aswè a. M wè foto misye sou rezo sosyo, m konn misye aswè a. Zanmi, konfime konfime idantite w pou nou. Bon, e salut la société, mwen se Joseph Obed. Fò ti pale pi fò, fò ti pale pi fò. Joseph Obed Kiki, se konsa m rele. Ok. E, ki, ou ka, ou ka di nou kibò yo, yo pran w la? Bon, pandan m kouche lakay mwen, pandan n ap planifye, mwen avèk paran m n ap planifye kòman ke pou n al dcpj, epi vwala ke. Nan ki zòn, nan ki zòn? Responsab zòn nan. Bon, lakay ou nan ki zòn? Nan zòn nan la, nan ri nou ye la. Ri Sen Maten? Egzakteman. Ok. E pandan ke n ap planifye pou n al dcpj, epi tou responsab zòn nan vini, li vin pran m epi li mennen m la. Ok. E pou jiskaprezan ou pa pran kou? Non, yo pa ban m kou. Yo pa maltrete w. Ok, yo just kenbe w. E, kòm dènyèman m te tande w t ap pale nan yon radyo sè, ou te di ke ou pa konnen demwazèl la. E Kòman ou ka esplike ke yon moun ou pa konnen, yo pirate, ou di yo pirate kont ou? Wi, sa te fèt, wi. Ok. Yo pirate kont ou, men se gen foto w sou kont lan. Se avèk foto w ke moun nan te pale ansanm avè l. Men, ou menm antanke yon moun ki byen pòtan, ki byen konprann, èske ou panse ke lè l te fè kontak sa avèk moun nan, moun nan pa t wè vizaj li e li wè vizaj ou sou kont Facebook lan? E kòman fè lè l kwaze ansanm ak moun nan, li wè pa menm vizaj la? E kisa k ka esplike ke l te gen prè de 2 randevou avè w, kòm sa y ap di nan radyo a? Kòman w ka esplike sa?